M te gen pozisyon Jovenel. Lè m te gad figi Jovenel, m wè l sanble tèt mòn nou yo. Jan l dechose an. Kòt misye pou mwen sanble koridò lan geto yo. Lè m gad pye madanm ni, l sanble anba yon bounda palmis. M di moun sa yo p ap bliye. Tande, tande, m ap pale, non, non, non. Yo sanble a mwen menm tou. M pa yon bèl gason, mwen reprezante. Lè w wè m, m se yon Ayisyen tipik. Men m pa ka wè kòt ou la. Tande, tande, wi, men sa m ap di w. Lè m wè yo, m wè yo sanble Ayisyen tipik. Se pa Ayisyen, se pa moun ki vin vòlè nasyonalite an, ki fè tèt yo pase pou Ayisyen pou privilèj. Se prèske yon senpati. Wi, mwen wè moun yo, mwen gen admirasyon pou pakou yo. Mesye a di w l konn ap travèse ak galon dlo sou do l rivyè, li sonje non boyo yo, li sonje non bagay yo konn koud yo, li konn non tout ti kwen lan peyi an. Li se nèg atè a, li gen jaden, li fè elvaj. On moun konsa l travay avèk agrikiltè yo, li wè sa a men. Li wè nou poko gen agrikilti mekanize. On moun konsa wè gen kote, li wè kote lam ap pouri, pa gen wout pou lam nan vin Pòtoprens. Li wè lè pechè a peche, pwason an pouri lan men l, li pa gen kote pou l refrijere l. Pou, wi, so, on nèg konsa, vle l ou pa, menm ke moun ki te nan do l yo pa t sanble sa l vle vin fè an, men antanke moun, Preval la fè dan listwa. Gen de demarkasyon dèfwa fò w fè. Men antanke moun, mwen panse l te gen yon bagay ki rele konviksyon. Paske malgre tout sa l te genyen kòm moun pou l te konbat pou l reyisi vi l, malgre tout bèl pwojè l te genyen ki te ka etoudi nou, li te manke yon grenn bagay. Li pa t gen konviksyon. E otomatikman ou pa gen konviksyon, ou se yon zonbi. 12 janvye m te lan yon tant nan Site Solèy, apre 12 janvye. Kay ou te kraze? Kay mwen pa t kraze, men m pa t gen kay, m kay paran. Men fò m di w sa, jiskaprezan m te ka kay paran si m pa t leve pye m. Gen anpil moun ki nan laj mwen ki kay paran. Sa vle di pou defini w ke m pa ka fristre. Mwen se yon moun, m pa gen manman m sou kont mwen. Manman m se yon fanm endepandant e ki rive konstwi tèt li. M pa fristre kont moun, mwen fristre kont sosyete sa a ki anvi fè m rich lan, epi yo sèmante pou yo fè l pòv la. Sosyete a anvi fè Matyas milyonè, e paske sosyete a konnen m ap tounen l kòb la. Men gon ekip nèg ki pran sosyete a k ap prije l, malgre pa ret anyen ankò men y ap prije l. Paske si w ta Site Solèy avè m lapli ta farinen w t ap wè dlo k ap pase. Li pase a kochon, li pase a moun mouri pou l al tiye moun nan pwojè. Nan Solèy 17, pou l al tiye moun anba nan Belekou. E sa fèt chak jou. E pa janm gen moun ki di anyen. Epi, si w tande gon gwo espektak la, w pral wè anpil atis vin fè show off, vin fè pòv, fè pòz maraton. Se lipokrizi de la race. Jodi a gen twòp moun ki ipokrit nan peyi sa a. Se kòmsi lè vrè pwoblèm son la. Jodi a lè yon moun di w Jovenel pa pwoblèm nan. Mande l kisa Jovenel fè, l ap di w yo bloke l. Mande l kisa Jovenel ye, l ap di w l se prezidan. Men se nul à chier. C'est du n'importe quoi. Men c'est du n'importe quoi. Il est le chef, il est l'exécutif en personne. Se li ki gen tout pouvwa a nan men l. Lajan peyi an, dwàn, bon, byen ke m pa konnen si l bay zanmi l yo dwàn yo. Si l ba yo pò yo, si l bay ayewopò yo. Men ou dwe konn sa. M pa konnen. Non, non, men, vrèman, kounye a, fò m chèche des prétextes. Paske se de fos ekskiz pou moun k ap di Jovenel, se yo pa kite l, yo pa kite l travay la. Ban m rive nan mobilizasyon, ou pran lari an, ou pran tèt Site Solèy. Kisa k te eksplike Matyas pran tèt manifestasyon Site Solèy? Se ta pral dezyèm jou m nan lari an. Mwen pran tèt manifestasyon paske yo di yo sal. Yo di yo se bandi. Yo di se ti vòlè. Yo di se gang. Gen moun m konn ap swiv nan kòmantè ki di tire sou yo lapolis. Tire yo. Ya. W ap dakò avè m gen moun ki soti pou fè dezòd? Mwen wè de Èske w dakò avè m gen moun ki soti pou fè dezòd? Men mwen Siko, padon, men padon, ban m di w. Moun sa yo fè anpil dezòd avè yo tou. Gen anpil moun ou wè nan lari a ki san edikasyon, men se paske pa gen lekòl gratis. Ke konstitisyon an di fòk gen lekòl gratis. Gen moun ki soti nan lari a, se Channmas y ap dòmi. Se paske Leta pa ba yo kote pou yo rete. Pa gen lopital. Jodi a, chak kou n ap pale de moun yo, fò n pa bliye ke Leta sa a dwe yo, nan ki sitiyasyon nou mete yo. M rive Channmas, m wè ekip timoun ap dòmi. Pou mwen, se yon tan y ap pase. Lè yo vin jwenn mwen, tout e la yo dòmi. Anpil moun nou wè nan lari a, nou di vòlè, gang, se nou k kreye yo. Nou fèmen je nou, depi nou ka manje, nou bliye ke gon ekip moun ki p ap viv. Jodi a menm, yon atis fè pwogram li, l wè pa gen anpil moun. E pa moun yo pou kritike, se Leta. Moun yo ta renmen vin wè atis yo. Ki moun ki pa ta renmen mete yon bon ti rad sou li pou deplase a fanmi l vin gade yon spektak? Men jodi a yo oblije ba yo rabòday. Yo oblije pran l bò lakay, kanpe bò lari, yon DJ k ap fè bri, e dèfwa machin nan pèdi fren, l pase pran tout. M gen 2 dènye kesyon pou Mathias paske m pral fini. Ou te pran tèt yon manifestasyon, ou dakò fòk Jovenel ale, ou klè ladsi? M klè. ok, fòk Jovenel ale paske fòk nou fin ak sistèm sa. Donk, kareman. Konba Matyas la se yon konba k ap kontinye. Nèt. Konba m nan ap kontinye de ranvèse Jovenel jiska ranvèse tout sistèm nan. E mwen gen kèlke pwopozisyon. Se ranvèse Jovenel, rès palman an gentan ale, chanm depite a gentan kadik, majistra yo gentan pa la. Sena a la, men pifò prale, yo pral inaktif. Depi chanm depite a ale, gentan pa gen Sena. Se de twa nèg ki t ap touche ke nou pral koupe chèk yo. Ap gen yon gouvènman de pwovizwa ke nou pral koupe chèk yo. Ke nou pral koupe chèk yo. Se nou pèp la. Lè nou di nou, jodi a, e pa nèg ki gen pouvwa a. Nou pral koupe chèk yo. E yo konsyan de reyalite a tou. Kòm pifò touche tout kòb yo depi lè yo monte. Ou p ap menm koupe chèk yo menm. Ou konnen m pa t konn sa. Wi. E nou pral kreye espas pou pwosè Petro Caribe a. Paske fòk deja nou mete yon komisè di gouvèneman ki gen grenn e ki pa rete a pèsòn, ki pral rele tout moun e nenpòt moun. Epi kounye a, pral gen sibvansyon. Sibvansyon sou pwodui lokal yo. Nou pral mande sibvansyon sou pwodui lokal yo. Pa sou pwodui k ap soti aletranje yo. Nou pral takse yo pi wo. Nou pral peze yo lan taks. Tout pwodui liks yo. Tout pwodui ki pa gen rapò ayisyen, nou pral peze kou yo. N ap peze kou yo pou n amelyore agrikiltè ayisyen yo, pechè yo, elvè ayisyen yo. Nou pral goumen aske kòbona pa bay nèg, pa pral jwenn nèg k ap vann machin, ni k ap vann diri. Kòbona pa pral nan sa. Kòbona pral vann, pral jwenn moun peyizan yo. Ou vle di kòbona pa pral jwenn Boulos ankò? Non. Non. Pli jamè. Kòb pèp la p ap deplase pou l al vann nèg k ap achte liks. Paske jodi a machin se liks wi. Li pa t dwe sa men e sa l ye. Men li pito pral jwenn agrikiltè yo, elvè yo, pechè yo. Paske se moun sa yo ki nanm peyi a. Se moun sa yo ki matris peyi a. Moun ki bay kòbona yo, se moun ki kanpe anba limyè faktori a pandan 8 èdtan. Se sou li wi yo pran kapital kòb sa a. Epi kòb sa a kounye a pral achte pèpè, pral achte poul pouri, pral achte machin ki p ap janm anba dèyè yo pou vin vann. Non. Kòbona a dwe gen jan pou l depanse a moun k ap envesti nan peyi a ak pwodui peyi a. Kòbona pral nan pwodiksyon nasyonal. Paske nou pa ka fòse bank yo envesti nan pwodiksyon nasyonal. Men kòb ona a, nou ka dirije l li menm. Ya. Epi kounye a pou yo fè mizanplas pou nou fè yon bon rekonsilyasyon apre jijman. N ap fè yon rekonsilyasyon nasyonal pou n pou nasyon sa k divize a pou n refè l. Jamè pli p ap gen yon opozisyon de vanjans. Pral gen yon opozisyon konstriktiv ki pral toujou ap prepare plas li pou pwochèn eleksyon. Manda yo pral respekte paske pral gen referandòm. N ap goumen aske gen yon referandòm. Lè yo ba w yon manda, menm ke l 50 an, depi sou 5 jou, pèp la ki vote w a menm kat la, ka siyen referandòm nan ak menm kat la. Nou pral goumen pou yon peyi kote n p ap goumen tout tan pou menm bagay yo. Moun ki di chak kou n ap voye prezidan ale sa l pral bay, non se yon modèl, fwa sa a m ladan l, fwa sa a ou ladan l. Petèt ke ou pa ka pran pozisyon kòm jounalis, men ou manke tout sa mwen manke yo. Ou pa jwenn tout sa mwen pa jwenn yo. Ni mwen, ni ou menm, ni kameramann nan t gen je kamera t kole sou mwen an. Nou pa jwenn yo. Paske nan peyi sivilize l ba w pwa. Li ba w pwa k ap fè yon one man show, men ki se yon miltimilyonè. Paske jodi an, lè w di yon moun fè yon show, li ka, li ka reyini yon pakèt gwo sponsor ki kwè lan envestisman, ki kwè lan moun. Jodi a n ap chanje fòm medya a. Paske chak sa k fè jounalis la oblije nan mandyansite, se paske se sponsor yo ki gide l. Jodi a ou pa wè Matyas pale, li pa pè boujwazi an. Se paske si yo retire ti spot yo m ap viv. Si yo pa retire spot yo ap konsyan ke sitwayen sa a gon jan l kanpe. Gon jan pou yo ye avè l. Ki pozisyon Matyas? Ki lèkti ke Matyas fè de sa? Lit lan, opozisyon an pa gen lidè. Se pèp la ki lidè mouvman an. Paske se pèp la ki manke tout bagay. Jodi a pèp la konsyan de reyalite l. Pèp ayisyen t te la yè la se pa li k la jodi an. Pèp ayisyen an lè w di l jodi an bidjè l konprann sa sa vle di. Lè w di l referandòm li konprann sa sa vle di. Lè w di l sirfaktirasyon li konprann sa sa vle di. Lè w di l ratifikasyon li konprann sa sa vle di. Li konprann ke gon pakèt ministè laloz. Li konprann ke kòb li an depanse lan bidjè prezidans pou vwayaje a pil moun pou granmesi pandan n pa pral regle anyen. Li konprann ke palman gon bidjè tololo. Palman, palmantè a jodi a p ap travay pou kominote l, l ap travay pou byen komen l, ki se li menm ak fanmi l. Men, li vin konprann jodi a, le peuple d'hier n'est pas ce peuple d'aujourd'hui. C'est une autre Haïti, une nouvelle Haïti. C'est pour cela que je dis toujours qu'il nous faut une nouvelle indépendance. Notre indépendance. Pa yon endepandans kote nou pa t ko twò konsyan de sa. nou te batay kont Fransè yo, men nou potko twò fòme ke sa. Jodi a, li lè pou n ap goumen pou la nouvèl teknoloji, pou n sispann kanpe sou kesyon manje a. Paske jiskaprezan, teknoloji pantalon pa rive sou timoun Site Solèy yo. Gen timoun ki gen yon ti mayo, yon soulye, men l gen yon grenn rad pou lè l ap sòti. E chak kou w veye l ap sòti, se toujou menm rad la. Sa sou tèlman gen bagay pou di, fò n ta fè 2 emisyon konsa. Wi, men se paske gen anpil bagay peyi Dayiti di. Se poutèt sa m di, m atikile l konsa. Mwen se fanatik fanatik mwen yo. Se fanatik mwen yo ki fè m mwen menm. Si yon sponsor bezwen m, se paske l konnen m gen viziblite e ke pawòl mwen rive sou moun li bezwen atire atansyon l yo. Jodi a, pèp la envite m nan spektak li. Fwa sa se li k atis la e se li k sou sèn nan. Jodi a kòm atis, m se spektatè a. Mwen dwe enplike m fon. Jodi a l mande m pou m achte kat la. Jodi a l mande m pou m chita pou m swiv li. E m ap swiv li. Ou menm k atis k ap chante bravo. Men gen anpil moun ki chante, sa yo chante a e pa li yo ye. Li lè pou n met pye n atè pou n sanble sa n chante a. Paske jodi a, popilasyon bezwen w nan mitan l pou si y ap touye l pou yo pa di yo touye bandi, pou si y ap touye l pou yo pa di yo tiye chimè, pou si y ap touye l yo pa di yo touye vòlè. Mobilize. Si w pa kanpe, y ap kanpe sou ou. Si w pa mache, y ap mache sou ou. Ann mache ansanm pou n kraze sistèm nan. E se nou tout ansanm ki pou fè l. Haiti Buzz, se sou Haiti Buzz pou ye! Nan Haiti Buzz nou pa fè buzz, men nou rapòte tout buzz.